ansyen senatè Moïse Jean Charles ki kontinye ap fè gwo deklarasyon nan peyi Dayiti e ansyen senatè a ki anonse batay la li menm mobilizasyon nan peyi Dayiti pran yon lòt faz. Ansyen senatè a ki kontinye ap fè gwo deklarasyon apre li te fin pale ak plizyè pati politik nan peyi a pou kapab mete tèt ansanm pou kapab derasine pouvwa Ariel Henry a ki ap fè dezòd nan peyi Dayiti. Apre ansyen senatè Moïse Jean Charles ta pral fè yon deklarasyon apre Ariel Henry avèk tout André Michel fin kite peyi a, li menm kòm lidè pitit Desalin, kòm li gen yon bon relasyon ak peyi Larisi ak tout peyi Venezuela, li pa gen pwoblèm pou l rele e peyi sa yo pou kapab vin ede popilasyon ayisyèn nan. Daprè ansyen senatè Moïse Jean Charles, e prezidan Venezuela ap kapab ede Ayiti soti nan kriz sa olye ke e peyi Dayiti li menm se yon sèl chwa yo genyen se Etazini, Lafrans e Kanada, e se peyi sa yo sèlman yo mete espwa yo. Men pitit Desalin nan fè konnen e li lè li tan pou n retire e fòm de moun sa yo nan kòlèt nou. Ansyen senatè a li menm li di konsa e Nicolas Maduro kapab ede yo nan sitiyasyon sa olye ke nou chita n ap tann se peyi Etazini ki pou vin ede nou. Olye ke yo ede nou nan peyi Dayiti, se plis pwoblèm y ap ba nou. Ebyen peyi Larisi ki prè pou l kapab ede peyi Dayiti. Ansyen senatè Moïse Jean Charles ki te fè yon konferans pou laprès yè e kote li pale anpil dosye. Medam mesye, m ap envite pou kab tande e gade ansyen senatè Moïse Jean Charles ki t ap pale. Kriminèl, yo fè sou manm BSAP yo. Nou pitit Desalin ak pèp ayisyen an, nou pote solidarite nou bay manm BSAP yo. Dezyèm bagay, lè m tande diskou Ariel Henry an, m vin dekouvri s on moun fou. Misye s on moun fou. Men menm tan misye rekonèt gen 3 zan ke l pase sou pouvwa a, pa gen anyen ki fèt. E nou vin dekouvri tout sa Ariel Henry di yo, se Lèzetazini ki mete l nan bouch li pou l ka repete yo. Maten nou prezante devan laprès pou n enfòme lemond sitiyasyon n ap viv jodi an, pa gen lòt moun, lòt peyi ki responsab sitiyasyon nou jodi an, se Lèzetazini. M vin pale devan laprès pou lemond antye konnen, kèlkanswa sa k ap pase nan peyi Dayiti, gè sivil ki ka rive, tribilasyon peyi an, pèp ayisyen an, gon sèl nasyon ki responsab li, gon sèl gouvèneman ki responsab li, se gouvèneman ameriken an. Byen antandi, li jwenn apui yon seri de moun swadizan ki yo rele boujwa nan peyi an, ki soti lòt kote. Avan m vini lan maten an, m pale avèk plizyè lidè politik. E sa m pral di la, li pa konsène Moïse Jean Charles sèlman. M pale avèk 23 lidè politik maten an. Nou te fè demach pou n pale avèk Jean Bertrand Aristide, li pa mache. Men, tout lidè ou konnen ki sou teren an, m pale avèk tout anvan m vin pale la. Menm sa m di la, m pral repete l tou pli ta. Ki sa k pase? Se kondisyon ki pa reyini ki fè nou tout nou pa la. Men m konsète e nou antann nou sou fason pou n jete gouvènman sa a. Rezolisyon nou pran, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Mobilizasyon pral kontinye, men yo prale sou yon lòt fòm. Non sèlman tout biwo leta yo n ap fèmen yo, n ap kontinye monte devan primati wi, men nou pral fè wout bò ayewopò a nan moman sa yo tande. Bò ayewopò a nou pral fè wout sa. Pase mwen la gon pwen sansib. Se la nou pral fè kounye a bò ayewopò a. Nan tèt pa yo, yo panse nou ta pral monte desann, monte desann, oubyen nou ta pral kanpe mouvman. Non! Pèp ayisyen, m pa vle pale vyolans, se pa mwen ki vle. Men jounalis yo, se dènye espwa pèp ayisyen genyen la jodi a. Ou wè sa k pase jounalis yo? N ap swiv, moun k ap swiv nou yo, atravè rezo sosyo yo, atravè medya ki la yo. Si Ariel Henry pa ale, ou konn sa lè y ap mete nou deyò e y ap ranplase nou pa lòt pèp pou yo vin eksplwate min ke yo genyen, ke nou genyen nan peyi a. Pèp ayisyen, nan kafou nou ye la jodi an, M vin repete tout pèp la, atravè tout peyi an, mobilizasyon yo p ap kanpe. E mande peyi an mete plis piman nan mobilizasyon k ap fèt yo. Pa sèlman monte devan primati jodi an, al devan kay chak minis ki nan gouvènman an. Al devan kay chak anbasadè ki rete anndan peyi an, sitou anbasadè Kanada a avèk chaje dafè Etazini an. Jounalis yo, nou tande kòman yon nèg fè soti nan yon peyi, konvansyon de Vyèn yo egziste. Pou l soti kote l soti, li tounen yon lidè politik. Li nan tout medya. Se li k ap envite lidè politik vin chita. M vle pale de chaje dafè ameriken an. Li tounen yon lidè politik. M ap mande peyi an ini vwa nou pou n deklare mesye sa a persona non grata. Paske fout Pèp ayisyen, nou wè mal nou. Se Lèzetazini ki mete nou nan mal sa a. Fò n pase pran Ariel e n pral kòmanse mete mobilizasyon pou n mande Etazini mete l deyò anndan peyi Dayiti. Pèp ayisyen, e pa fòt pa nou. Di dyab bonjou, l ap manje w. Pa di bonjou, l ap manje w. Nou bouke atò pèp ayisyen. Mesye a pa yon lidè politik ayisyen. Mesye a se yon diplomat. Eske Ayiti se yon eta pou Lèzetazini? Eske Ayiti se yon eta pou Lèzetazini? Eske Ayiti se yon pwovens pou peyi Kanada? M vle konnen sa. Se sa k fè maten an, nou pral nan lari an. Avan n pran lari an, m prezante devan jounalis yo. Laprès pale ekri e televize e nou vle pale tou entènot nou yo, medya an liy yo. M koube byen ba pou m salye nou, pou m di nou, se pa paske m vle m envite nou la, men se paske nou an danje. E m toujou di sa, m ap repete l ankò, nan kèlke jou, Si Ariel Henry rete, yo deja rann popilasyon vilnerab. Nou pral wè moun ak zam sou tout otowout Dèlma a. Nan kè Petyonvil, pral gen moun ak zam. Depatman ki an pè yo, nou pral wè moun ak zam. Paske se efase y ap efase nou anndan peyi a. Pèp ayisyen, se pou n sonje Desalin pa t kite yon peyi pou sa. E Desalin. Felisitasyon Tigwav, felisitasyon Jakmèl, Mibalè, Pòtoprens, Okay, Leyogàn. Felisitasyon Pòdepè, Senlwidinò. Felisitasyon Jakmèl, moun nan Nòdès peyi an, Ench, Tigwav. Felisitasyon moun Okap lakay mwen. Felisitasyon pèp ayisyen. Mwen m renmen nou anpil. Nou konprann jwèt lan. Sa fè ak bouch vakabon Ariel la di li konsye gen 3 zan ki pase li pa fè anyen anndan peyi a. Ebyen si l pase 3 zan li pa fè anyen, ou panse nan 1 an, nan 2 zan l ka fè yon bagay? Li pap ka fè anyen pou nou. Men m sezi wè yon iresponsab konsa pou Lèzetazini ap kosyone l, ap sipòte l ansanm avèk nèg bank yo. Si n pa ka jete Ariel jan nou vle jete l la, N ap kòmanse pa mesye boujwa yo, pa anbasad yo, se yo k ap kosyone gouvènman defakto sa a. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Pèp ayisyen, jounalis yo, se yon plezi nou te envite nou, envite nou maten an. Nou prezan Jounalis yo, pèp ayisyen dwe onore nou. M wè, m wè, m wè nou anba bal, m wè nou anba gaz, m wè nou ap bouskile nou. Imajine w monte devan primati an avèk de bra balanse. Non sèlman yo ban m gaz, men m plonje nou bafon, yo kontinye ap tire sou nou. Chofè taksi moto nou ke m te lan, li pran bal. E jodi an, nou tout te wè, avan yè, apèn m desann yon motosiklèt m pa rantre nan manif lan, m pa menm gen 2 segonn mete pye m atè. Lapolis gentan tire gaz lakrimojèn sou mwen menm. Men m vin konprann jwèt lan. Se pou yo fè nou pè. Mwen Jean pa pè. E nou mande tout lidè yo, nou pa gen dwa pou nou pè. Se nou menm ki bay tèt nou non lidè. Se avangad sosyete a nou ye. Se pou n konsyan sitiyasyon panike tout moun. Nou menm, m p ap kosyone sa gwo peyi yo vle fè avèk vakabon ki rele Ariel Henry a. Pèp ayisyen, jounalis yo, mèsi prezans nou. M fyè. Peyi a dwe remèsye nou. Se nou menm ki fè lemonn antye viv sitiyasyon n ap viv la jodi a. Dyaspora, asime responsablite nou kèlkanswa kote nou ye. M konnen sa k ap fèt la a, gen de moun li frape fò, yo pa ka sikile podyab. Se aktivite yo kanpe. Men, prefere nou libere tèt nou olye nou rete nan salte, nan labou sa n ap viv la anndan peyi a. Pèp ayisyen, medya yo, m te vle di nou, ti mari p ap monte, ti mari p ap desann, m ap fè presyon, mobilizasyon an, depi l fè 11 è di maten la a, tout moun, barikad yo monte pi wo e n ap transfòme manifestasyon an, n ap transfòme barikad yo an dechoukaj.